Makamsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. Yeah. Y ap met may, y ap fè bra chak jou pou yo ka fè kòb la. Nou kòmanse la, wi. Oh, depi m la bèl moman, papa, m ap fè bri nan zòn nan. Ou konnen sa m fè. Men kot nèg yo? Monchè, m pa konnen, y ap vini, men. Yo ann kite kantik ann kriye avan, men. Pase m, papa, m ap prezante w mennaj mwen, fanm m t ap di w m renmen anpil la. Oh Bon sista ou te konn gen mennaj nan zòn nan la e lè w vin kite m konnen ou pat di m sa. Non m tap di w sa wi. Kòm ou konnen kounya. Mwen li, se te mwen m tap di w. W ap sere m. Ah fatige w, ou konnen nou tap pale kanmenm. Ok. Ou konnen pa ka gen sekrè antre nou. Ok. N ap fin pale rès koze yo lakay. M ap tann ou. M konnen konn ki nèg ou ye men, m konnen ou konn jwe. La nou pral bat ti piti yo, m deja apiye w anvan paske blòd mwen m pa ka kite w non. Ok bon monchè. Sa gen la ti mesye? Sa k pase? Sa e madanm ou menm? Yeah man, sa e madanm mwen papa. Mwen, lè w, mwen frè m. Kounya la, jan m ye a la, si m pa deranje m retire kò m nan sa m ye a, m ap mouri nèt wi. Mwen menm e pa mouri m ap mouri non. M ap dechose sou latè. Dechose! Papa pa di moun sa non la. Lè m ap lave je m, lè m ap lave je m, fò m pran, fò m pran ti bwa pou m boure nan je m, pou m retire watè je a wi, tèlman, tèlman l fon je m fon wi. E mwen menm kòmsi si se pa mango yo k te deyò la, m ale nèt wi! M ale! Lè m di w sa la, demen maten m gon dyare avè m wi. Mwen la. Twòp mango m manje wi. Mwen la ou menm e, ou menm, ou menm e, anpil pale anpil w ap fè w pa ka rive sou fanm yo. Mwen menm m rive sou yo, yo pa ka avè m. Mwen m sot koze wi. Rich li la, mwen pa rich li la chak lè ou pa la, nou sou kabann. Men rich li a non ti pa bon li ye wi. Rich li a pye l lejè l mache rapid wi. Li genlè pat konn jwi flannè ka fè sann tresayi. Yeah maestro m pat konn misye non. Oh misye patnè m li ye nan bouk la papa, m ap prezante w Nel G man. Sa k gen la frè? Se Sondy. Mwen nou pa prezante m, paske m pa gen mennaj la. Nou mèt li, depi m fin eklere la, m ap gen mennaj mwen. Sa ou fè? Pas ou alime. Ou alime limyè, ou eklere. Mesye, sa k pase? Sa k rete la pou n pa kòmanse la? Oh! Ale! M pa konn, m pa konn, m pa konn. Sa k pase? Bouk la gen Èske misye konn chante? Hein? Misye konn chante tou? Wi. Non papa, pa konn chante non, lè pou madanm mwen sèlman m konn chante papa. Lè nou sou kabann la. Bon men degaje w. M chante kèk chanson. Men degaje w. Chita. Ay, ok. Lòt jou m site yon ti lapowèm pou li. M di l, m di l, nous sommes ces dix, nous sommes ces dix lèt melanje, nous sommes ces dix pat tomat melanje dilè. Mwen m gon ti powèm pou Elou la wi mwen menm nan. Men li, Elou, chak fwa ke mwen wè w, san mwen tresayi, tankou se moun ki pral kwaze ak zonbi. Elou, mwen anvi zimbabwe w, depi mwen wè w, tout vilbreke nan kò m an mouvman. Prete m, prete m premye sa w di a ladann. Sa e, se powèm nan mache nan san wi. Mwen, malgre mwen menm ki ekri l la. E bagay sa m sonje a wi. Elou, depi mwen wè w, san mwen tresayi, tankou se lè moun pral kwaze ak zonbi. Wè, m di w m prete sa a, papa. Elou, depi mwen wè w, tout vilbreke nan kò m an mouvman. Mwen pa m lan frè m, pa m lan bèl tou wi. A fò la, fò la pa bèl. A nan pi bèl. Fò fòsè wi. Fòsè. Sa ou konnen rich li. Biwo l ap travay. Fò pale fransè a moun. Wouyy law. Moun sa yo gon fason. Wouyy. Ou santi w ap kòmande. Santi w ap kòmande. M swe nan cheve m. Ooh, on feblès wi k desann. Sa e son bouyon ou sot bwè bouyon an. Mesye! Ou sot bwè bouyon, ou gen feblès. Ah! Ouh, men la, rich li a, rich li a. Mwen, ou la ka prive mwen, m ap kenbe Èlou anndan, wi, papa. M ap kenbe Èlou, wi. Oh, wololoy. Bout kout. Oh, rad gen. Ba yo. Pa gwosè, pa gwosè tranbèlen nou non, papa. Ah, monchè, nou konn sa k bout kout la, mesye. Mesye. Men, bay sa bout kout. Depi ou pa manje l ap fout ou feblès wi. Sa k bout kout la, sa k bout kout la. Sa k bout kout la. Maestro. Mwen m prè la, kiyès k ap kòmanse avan? K ap kòmanse menm. Nouvo zanmi m nan k pou kòmanse. Bon, m tande jan misye ap chante la. Ki mizik w ap chante? Je sais que je n'ai pas toujours été attentif à ce que tu désirais sans réaliser. Fransè a difisil. Que de moi tu t'éloignais. Toutes les larmes que tu as versées, les souffrances que je t'ai infligées, si je pouvais, je les effacerais. Je ferai tout ce que tu voudras, je te jure, de changer rien que pour toi. Je ne pourrai pas vivre sans toi. J'inventerai des mots qui n'existent pas pour te dire combien tu comptes pour moi. Ne me laisse pas. Car je ne pourrai vivre sans toi. Ann ale. Monte la. San ou mwen tankou yon bato ki san vwal. Yon jounen san solèy, yon nwit san zetwal. Paske m konnen san ou mwen pa anyen. Mwen konnen mwen fè ou mal, se vre. Men nou p ap ka chanje le pase. Cheri, ban mwen chans mwen pou montre w jan m renmen w. Tout ce que tu voudras, je te jure. Yo, ou fè anpil efò, wi, men. Bravo! Yo! Ata ke timoun sot andeyò, men, se bon, men. E pa samba misye te di l ye? Wi. Samba, wi. Li gen dwa konn sa sa vle di. M pral andeyò lakay ou pou m samba, mesye. Non, misye bon, men. Li gen dwa konn yo bay yo, baby. Wè, mete m la. Kounye a, Alèz, wi, respè. Wè, piti pa mouye, vin al, nou pral pran rad yo talè, tande, piti. Dakò. Mèsi. Mèsi. Mèsi anpil. Kout, monchè. Hein? On bout lajan. Oh, e mwen ta abiye On bòl diri. Pisadò. Bout kout pisadò, wi. Eh, ou pa se n pa t ap konn bagay sa? Eh? Kon jwenn bagay sa? Oh, mil pawòl, wi. Ou pa se n pa t ap konnen? Mil pawòl, wi. Sondji k di nou sa. Sondji. Pa okipe moun nan, mesye. An menm tan, avanse, ban m fon ti chita. Oh, Kamsou. E li k rich li a? Oh, nèg la pa t ka fè l. Sa? Papa, pa sa, oh. Kòman ou non bay a Richie? Ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen. Se sa. Talè ou al mache di mwen ke di m renmen a rich li. Wi, e, ou pral di lè, li m di w lè ou pa la. M konn moute sou kabann avè l. E mwen k pou di w m renmen, e mwen k pou di w m renmen èl ou. Papa, nou gen sekrè bòs. Pale lòt koze. E mwen k pou di w m renmen Daendji. Oh, pou timoun m pran nou la, wi, mesye. Nou gen sekrè, papa. Oh, m pipi lwil, wi. Ah, konnen. Bouk la vann. Fè bò tèt ou sable, fò ta di, e lè ap sable menm. Mwen, se sè w la. E sè w la, m ap file. M ap file sè mesye a, pa depi dat m pa ka kanpe. M te al Senmak, wi. Dyab nou, nou ka machande Elena. Ah, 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 ah. Mwen lè mwen renmen fanm mwen, m fè tout vye zak sal, wi, pou m ba l kòb. Bon nèg ki konn li pa ka pran Elena, ale vwa pou nou mesye. Oh. M gen priyè, wi. Oh. Dat priyè pa moute tab ankò. Wa gade gès Kamsou. Mete l nan pisel la. M konnen, m konnen. Pa pale, pa moun moun se fò, moun bay sa yo. Bon, mesye, m ap chèche nou lontan la. M gon plan pou nou, ki sa l ye, on lekòl m ap fè nan zòn nan. M pase di nou sa. Kamsou, fò ta di yon leson l ap resite, li met tèt li yon sèl kote. Ay, e mesye, m ap pale avè nou. Nou pa fanm, nou pa fanm Kamsou, l ap pale, l pa ka gade nou. Sa m gen m pa ka gade. Kòman w ap fè lekòl la? Kòman? Ou on lekòl m ap fè. Lekòl kisa? Kòm si m wè nou nan bouk la, nou pa konn li bagay sa. M ap ba nou leson. M ap moutre nou. Si m ta di nou sa k A, nou pa ka di m sa k A. Mwen menm, tout lekòl m anvi ale, se lekòl konn koze pou rann mwen yon flannè. Oh. Sa k pase? M gentan pa anvi tande lòt moun ankò. Ou sou sa? Ah, monchè. Wi, fòk misye fè yon ti chante, fòk misye fè yon ti chante. Yes. Misye gen gita. Nèg menaj la. Ah non, misye ap jwe mwen pito. Baby, m te byen chante, cheri. Oh, baby, anpil. Mwen m ta byen renmen w tande w ap chante, paske mwen gita. Non, m jwe, men si misye jwe pou mwen, l ap pi bon, men. Ou vle m jwe pou ou? Yeah, jwe pou mwen. Ou alèz, man? Misye genlè jennen. E pa jennen, monchè. Oh, bon, boul madanm mwen avè m la, sa m pè? Ok, cheri, jwe pou mwen. Wi, non, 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 non. M pa, oh, non, e pa mwen k ap jwe. Oh, kòman sa? E pa mwen k ap jwe. Bon, kite misye. Non, ok, ok, ok. Èske m vle fè l plezi? Wi, cheri. M ap jwe pou ou, apre sa, l ap jwe pou mwen pou m chante. Èske w dakò? M ap jwe pou ou. Wi. Enben, ye. Ki mizik pou m jwe pou ou la? Wi, ki mizik misye ap jwe? Ah, jwe, jwe. Ki mizik m ta chante la? Ou konnen m fèk rankontre madanm mwen? Oh shit. Mezanmi, se Ah, ah, sa nou gen la? M fèk, ah, gade, wè misye, misye pa Se nouvo koup, se nouvo koup k ap antre nan koup la. Misye pa sou chante, misye pa sou chante. Mwen se baz la sou mwen ta byen renmen tande w k ap chante. Non, cheri. Lè m te fèk rankontre m pa t ka gade l tèlman mwen te love ou. Oh, mwen vle ret kote m ye, mache dèyè kòmsi m te lonbraj ou. Oh, ou gen yon fason pale. Jan w abiye se tèt chaje. Ou anfòm de la tèt o pye. Yeah. Lè w souri m jwenn etwal yo nan vizaj ou ka briye. Men se de ou ke m enspire. Oh, kounya, kounya. Kounya, kounya m fin love ou. Fò ta nan fi mwen pou wè jan m renmen. Kounya, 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 kounya m fin love ou. Fò ta nan kè mwen. Ok, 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 sa bon, kounya la. Oh, chante. Misye chante byen. Oh, baz la solid wi. Bagay nòmal. Misye chante byen. Mesye, nou fè kè m kontan, wi. M tèlman kontan. M ta renmen tande w k ap chante tou. Lèji, lèji, lèji. W ap chante pou madanm ou? M santi m ta N ap chante lakay anvan. Fòk misye ta chante, fòk misye ta chante. Fòk misye ta chante. M ap wè sa w vin fè m wont la. M ap wè. Non, kounya misye ap chante kounya. Si genyen, epi si genyen misye, epi si genyen misye, epi lòt nèg la. Non, nan tèt bann nan peyi. Non, misye ap chante. Enben lè w fin konn li wi, w ap ka enpwovize bagay, w ap ka ekri bèl ti lèt pou voye bay fanm. Depi m al lekòl la, w ap moutre m ka fè li, w ap moutre m ka fè li, w ap moutre m ka fè ekri. Wi, w ap ka fè lèt voye bay fanm. M ap moutre w fè tout bagay sa yo. Mwen, m ap fè lèt, mwen m pa nan voye lèt bay fanm. M sexy, m pral voye lèt bay fanm. Fanm nan ka pouse mouda mwen, m ap chèch. Ban m di nou byen. Si m ka fè lèt la, m ap bwè afè m tou. Oh. W ap pouse mwen menm. Pa lèt sa mesye, lèt ekri m ap pale nou ekri sou fèy papye a voye bay moun nan. Oh, w ap ekri sou fèy papye. Di m ka ekri sou fèy papye voye bay fanm, ou pa ka di lèt mesye. E lòt semèn nan tou, depi m ap ba nou leson, nou konn sa k bout kout la. Fransè mesye, sa pa pran anyen pou nou non. Chak jou m ap ba nou fransè pou n al bay. N al pale. Wè lè l di kan m lèt la, wè m di kan m sou, kan m sou, kan m sou. M pral pale Franswa. Di m non mesye, èske nou prale? Oh, ba nou lè a la pou wè si nou pa prale. Enben, nou vle m kòmanse depi demen? Oh! Ou te mèt di nou kounye a la. Kounye a la. Sèlman mèt la. I don't care. Sèlman mèt la, si e kounye a. Fòk ou ba nou kòb rekreyasyon an. Oh, kòb. N al manje. Non, m ap fè l demen pou nou. Ok. Men fò n di paran nou sa moun ki responsab de sa. Pou n ka bay mèt la yon ti bagay sa. Loray m pral di sa. W al de kyèl de paran. Mwen loray wi kalè m. Mesye pa di m nou pa gen moun ki responsab nou nan bouk la. Ah, mwen matlòt mwen yo ye wi. Kòman sa? Mwen, ou bi mwen m gen pou m ba l pwazon anndan la. M gen pou m ba l pwazon. Ou bi pran fanm mwen, ou bi brize kè m. Jan m wè w la la. Ou bi brize kè m. Bagay mesye. Ou bi brize kè m kòmsi ou bi brize kè m. Ala sa, sispann fè grimas. M ap tann ou demen. Grimas m ap fè? E kè m wi k ap dechire. Ann pale, pale, pale bagay pou met nan tèt ou pito Laza. Sa ye, Laza sa di lanmèd w ap fè la. Nan bouk la la, ou pa konn sa. Men pa di m kòmanse pale franse, mèt la. Ou kòmanse bon. Wè, c'est di lanmèd tu fais. Wi. Tu fais c'est di lanmèd. Ou kòmanse bon. Mwen menm, I will do the girl. You speak other than me. Enben mesye ann M pale anglè tou mwen menm. An tou desann, e desann m t ap desann. Ban m ti laponyèt kòmsi. Oh. Mèsi, Lòlò. Foure vèvè atè a, papa. Mete vèvè a vini. Mwen, dat vèvè, ou lè m ap kase kou l, wi. Mèt la, ou di. E men, rele nèg la mèt nou. Le mèt la mèt, mwen m ka bat mèt la, m ka mache sou tèt li. Ann ale Laza, oh. Mèt la, ou pa bat nan lekòl wa? Non, m pa bat mesye. Oh, bon moutre m ap moutre nou epi pou m bat nou kounya. Pran devan nou mesye. Oh. 8 an, lè mwen ak manman w pa ansanm. Potko gen laj pou te konprann sa. Te bay tan, te bay san, men mwen pa t gen twòp tan pou m ba w. Nan mache desann, garanti avni. Padone mwen si m pa t la chak lè w bezwen e w sonje w konn jwe avèk mwen. M vle w konprann mwen. Li bon, li bon, li bon. Non, non, se byen, se byen. Non. Mari mwen konn chante, mari mwen konn chante. Ah, dakò, ou pa konn chante. Li fè anpil pwen. Wè, gon ti bann nan peyi m ki rele Remò. Si gen nou nan tèt bann nan, nou fè tout moun yo vole. Ti bann nan peyi m. Ap mennen nou nan bann nan? Wi, m t ap mete nou nan tèt bann nan, nou tout ap chante. On ti bann ki rele Remò nan peyi m. Sa vle bann pa w li ye? E pa pou mwen non, m se sanba, m se sanba bann nan peyi m. Non sanba, m konn voye chante pou tout moun yo. Ok, ok, ok. Wi. Kèt, baby! Nou t ap fè anpil moun. Ay, mesye, sanble rankont sa bon jodi a. M pa te konèt misye, m pa te konèt madam nan, m pa te konèt misye anlè a. So, m kontan, m pa konn pou nou, men m kontan. Yeah, m kontan tou wi. Kounye a, e tounen pou yon ti randevou pou n ta pran kò, so, Chak aprèmidi, m te ka vin fè ti chik la, la, sa, lè depi n fin manje la, nou plen. Cheri l ap bon vre wi. Lè nou tounen, l ap kraze nou nèt wi. Mwen. Ah, madanm ou konn chante, ah, ou pa konn chante. Non, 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 movèz. Non, m dakò avè l. Mari l pa konn chante, li chante, li chante pou li, m dakò. Dènye fwa m vin la, mwen m pa gen mennaj non mwen. Ebyen, nan bon. Men non. M pa gen mennaj. Baby. Ann ale, ann ale, ba misye ladann, ann ale, ann ale. E pa patnè m ou ye, nouvo zanmi m ye wi frè m. Tout sa m di w pou fè wi. Ebyen, sa n ap fè, nou prale? Nou prale. Nou prale. Eh, maestro, sa w panse yon lòt ti randevou konsa t ap bon, wi? Ou alèz wi menn. N ap planifye sa baz. La bèl. Konsa, si w te wè lè w ta fè l la, konsa. N ale monchè. Bay vag piti. Moman an te bèl wi. Richie, sa m te wè tout bon? Ale la. He, m pa konn non, ban m fè yon ti chita. An ou annik fèk vini, ou poko menm konn anyen menm ou gentan renmen Anèldji. M etone lè m tande bagay konsa wi. Ou pa menm konn kiyès ki te nan vi l menm, sa moun nan t ap mennen, ou annik konsa w kouri annik antre nan kòlèt moun nan. Lè w te ap renmen a Woubi, ou te konn kisa l t ap mennen nan Senmak? Men ou vin jwenn mwen a Woubi, ou pa konn konbyen tan sa te pran? Èske w te konn ak kiyès li te ye, ou konn ki aktivite l t ap mennen? Se pa yon lè ou te vin konnen? Wi. Epi tou, m pa wè pou ki rezon ou vin pale bagay sa avè m non. Dayè m granmoun, m fè chwa m vle. Wi, men pa bliye ou vin nan bouk la la e kòmsi e sè m pa ta renmen mal rive w, ou pa konn sa Nèldji ap mennen. Èske w konnen? Ou konnen l? Kote w konnen l? Gade, fè respè w tande. Fè respè w m di w. Epi tou, pito m pa pale. Epi sak nan kè m kouto sèl ki konnen gen bagay ou pa rantre ladann tande. Fè respè w avè m. E pou byen w ye wi Richie. Pou byen w. Hey. Chak lè l ap pale, se sak nan kè m kouto k konn. Bon sa bagay sa vle di menm? M pa konprann. Chak jou l toujou gen yon pakèt parabòl l ap ban mwen. Jan l ap fè m pa ka konprann. Kòmsi se yon moun li gen yon pwoblèm avè m li pa vle di m sa. Kisa m fè? M pa konnen non. M ap swiv toujou pou m wè. Cheri, se mwen ki pou di w jan m alèz wi lè m avè w. Se vre bebe? Wi. Lè m avè w, mwen toujou santi m byen. M santi m kontan paske ou konnen tout rèv mwen se pou m te gen yon atis. E vre? Wi. Ou te byen jwenn chans ou lè m te di sa. Ou pa santi sa? Ok. Cheri! Anpil wi bebe. E vre? Wi. E pandan se tan. Ah, se te yon bon plezi pou mwen pou m te kwaze avèk ou. Waw, dat sa, sa k fè m pa t janm kwaze avè w? Wè se te Bondye ki te voye m nan zòn nan jou nou te kwaze a. Verite wi. M toujou santi m byen. Cheri, Chak lè m avè w, santi m ta kouri, santi m ta danse, m santi m ta pale. Waw bébé, je t'aime. Ah, je t'aime aussi, bébé. Ah. Sa ye la? Poukisa? Ah bébé! Non, t'inquiète. Ok, ou pa toujou santi w kontan chak lè m bò kote w? Ah wi. Hein? Chéri. M ta renmen gen de pitit avè w. Matine. Wi. Wi, de atis. Youn t ap yon foutbolè e youn t ap yon chantè. E wi. Ou ta renmen gen yon pitit ki chante menm jan avè m? Wi. Menm jan ak papa l. Pa grav. Epi tou bebe, kilè w fè m pale a Manobi? Pase, pase la dènye ki resevwa cheve di mari leve leve wololoy Ton Pépé pa la? Li pa la frè m, li pa la. Kòman w ye la? M pa byen konn. Sa w ap bwè la? Siwo, siwo, siwo. Lòt jou e pè nou t ap fòme wi. Mèsi frè m. Ou menm avè lòt nèg nou an, nou kenbe m, e pa de chaplèt nou pa ban m. Non! Nou e pè nou t ap fò pè. Nou t ap gade sou fen apre pou nou te fò move. Epi nou te ban m, epi nou te ban m tout kou sa yo. Nou te ban kou? Sa w ap bwè la? M te nan jou sa, siwo. Poukisa w ap voye je w konsa? Oh! Siwo, m renmen siwo wi. Ou bezwen? Oh, mèsi anpil si w te ban mwen. Mwen m poko ba ou ou gentan ap di mèsi. Ou saj. Oh! Devan manje pa gen moun saj pase m non mwen menm. Depi m wè manje m janti wi. Pou m ta ba w ti kras sou do men w la fò w ta met ajenou pou m remèt ou tout danno ke w te ke w menm avè lòt paran w te ban m. Poutèt yon ti siwo ou bezwen ban m kou m te ba w kou. Eh yo pat fè m mal. Anpil chaplèt wi. Lè m fè sa pou m al bay lòt nèg on kalòt ou menm ou ban m. On sèl kout bay m te ba w wi. Si w bezwen la met ajenou. On sèl m te ba w. Ou pa bezwen. On sèl m te ba w. Èske ou pa bezwen? Kòm m pa bezwen. Ebyen met ajenou pou m de yon frèt la pou m. Ebyen granmoun ou ye ou bezwen bat mwen? Granmoun ou ye? Ebyen ou pa nan siwo. Ou pa nan siwo. Mesye, m renmen siwo anpil wi lè m di w sa. Ebyen met ajenou. Lè m di w sa mwen. Epi w ap fin bwè bagay la. Oh gen ladann wi. M pral de yon frèt. Mesye pou yon ti siwo wi. Li bezwen al bat mwen. Baby. Chérie. Talè w pa konnen m ap pale a Richie tèlman nève konsènan de li menm a Neldy m ap mande l kilè l rekonèt Neldy, kòman l fè gentan renmen avè l. Ki bagay sa? Fache avè m. Kòman sa? Kòman fè antre nan konvèsasyon sa? Oh men ti e sè m li ye. Cheri moun nan granmoun men li renmen moun li, li chwazi avè l ou pa gen pou ap antre nan bagay konsa. Kòman nan kisa w ap antre la hein oh. Kounya w fè menm jan avè l. Sa w gen la? Oh sa w gen w ap rele sou. Ou pot chalè wi. Oh li menm antre oh wi. Fò jere w min, ou bay djòl ou twòp freedom oh alye la. Gen bagay ou pa antre ladan yo min. Ah baby. Kot poukisa w gentan nève konsa? Sa w te bezwen konnen kilè l gen, kilè l te rekonèt lè l di bagay sa yo. Bagay sa yo pa konsène w min, moun nan pa timoun piti min. Poukisa w oblije fache konsa? E pa sa non, gen bagay ou still. Ok ann kite bagay sa, ann kite bagay sa. Oh. Ba ta swete m tande w ap antre nan bagay sa yo non papa. Ok ok ann bay vag. Ala e vi moun nan li ye menm. Ann bay vag. Li menm mande m oh kilè m te rekonèt. Cheri pa pale m de bagay sa. M di w pa antre nan bagay sa yo, yo pa gade w. Ok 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 ok. Apre sa. M la wi. Oh. Sa w gentan gen la w banm dan an. E pa dan non, ou deranje m a bagay sa vre wi menm. Ah enben ok. Mwen menm kòm mwen fache mwen m pap rete la non. M pral pase kot tant Vivi a. N ap pale. Degaje w. M pa wè poukisa w fache a la non. N ap wè pita, m pral pase kot tant Vivi a. Enben ok. Konnen l pa konnen. Y ap pwoteje timoun nan wi. Kyèt. Si l te konnen sa k ap pase, si l te konn Richly, li t ap met dlo nan diven l wi. Ap makònen teyat sa a menm. Manno Beat? Enhen, paske. Ah misye, ah misye, misye konnen misye okipe semèn sa yo menm. Bay studio, gen pwojè menm k ap regle. Misye tèlman okipe m, e se pwoblèm sa. Ou gen dwa pa ka wè l, tankou pale avè l pou le moman, paske ou konnen gen pil pwojè, bay pwojè mizik men gen pou soti, ou konnen pil bagay ap fè. Twòp okipasyon, ou ka pa ka pale avè l kounya. Bon, m te jis bezwen felisite l poutèt li t al chanpyon an Afrik la, ou pa konprann? Ah wi, ah wi. Non, mizik la bèl tou. Bèl bagay wi. Ok. M ap gentan di l sa. Fò w di sa, wi. M ap gentan di l sa. M ap fè w pale avè l tou. Yon fwa ke menm si anvan m ale, m ap fè w pale avè l. M t ap kontan anpil. Baby, an pasan, m te gen yon bagay m te di w. Ki pale la, baby? Ou konnen m toujou la pou ou. So, ou konnen, ti kòb m te genyen pou m te vin nan bouk la menm semèn sa yo la, kòb mwen kòmanse fini menn. So, bank pa ouvri menm koz bagay maladi sa, ki pèmèt ke m pa ka al pran kòb nan bank. So, chèk mwen vini m pa ka al touche menm. So, petèt, si w te ka jwenn kòb prete mwen nan bouk la, pa gen pwoblèm, m t ap ranbouse w li aprè menm. Aprè lè bank ouvri, sa w panse? Ok chéri. Ou mèt al, ou mèt fè m konfyans, ou mèt al dèyè kòb prete m bay sa ou. Yn fwa ke, baby, lè bank ouvri, e sou kòb mwen w pral mache wi. Oh, m konn sa wi bebe. Paske m konn se bon bagay ou ye. Yeah, depi kòb mwen vini la, bay sa ou, bank ouvri, m ap take care. E mwen k ap fè tout bagay pou ou. Men sa m ap fè. M pral tcheke yon moun, epi m ap vin ba w repons. Franchman, tifi sa, m pa ka konprann li. Bon, lè l te chwazi Oubi, kiyès ki te ba l presyon? M fè chwa m wè l ap deside. Men li k t ap chwazi pou mwen? Ala de koze, papa. Pito l rete. Ap ban m presyon. Bonjou. Bonjou. M wè w fache, m ka ede w? Pa konnen. Ou se solisyon pou pwoblèm? Sa pral depan. Men, nou ka toujou pale, men m pa konnen. Ou ka ede m vrèman. M gen dwa pa menm panse a sa epi sa ka rive. Ebyen, m mèt chita pou n fè yon ti pale. Ou ka chita, wi. Ay. Ou rekonèt Elou? Wi, mennaj Oubi a. Bon, poukisa w repete m sa la? M pa t gentan konnen l deja? Ok, dezole cheri, m pa t di sa pou te fache. Ekskize m pa t konn si l t ap deranje w. Ou ka rann mwen yon sèvis pou w zanmi avè l paske m ta bezwen pou w la pou w bay manzè konsèy paske m fèk gen yon relasyon la men manzè ap ban m pwoblèm kòmsi li pa vle moun nan pou mwen. M ta vle pou kòmsi pou w pale avè l paske ou gentan konnen se yon atis li ye. Oubi ap plen fi, gen fi a goch, gen fi a dwat kòmsi lè Oubi ap fè l fè jalouzi pou la pou ba l konsèy pou mwen e sa sèlman m te ka bezwen pou fè m. Ah ebyen ok pap gen pwoblèm nan sof ke wap fèm wè avèl pou kòm nou pa konn pale wap fèm wè avèl epi nap pale tout fwa l dakò zanmim map ede w nan sa. E yo pa gen pwoblèm paske ou konnen manzè pa rapò jan li gentan ap aji avèm m gentan wè son moun m pap ka danse kole avèl men si w gen yon moun la ki pou bal konsèy mwen m panse lap pi mye. Pa gen pwoblèm nan men tou Kòm m pa vle al twò lwen non, men w di w ap fache paske l ap pale avè w pou relasyon w fèk fè a. Kòm li nan bouk lan avè w tou, sa l di w la ka gon ti pa verite ladan l wi. On ti pa verite? Paske l konn moun yo pase w e l la avè w tou. E pa annik wè on moun ou tou konnen non, se peti a peti ou aprann konn moun. Ebyen antouka kòm se sa w li ye, sa w vle m fè a m ap eseye fè l pou ou. Ebyen ok. An pasan tou, m poko di w kòman m rele non. Se Richly. Daengie. Ebyen ok, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou. E nou prale, m ta swete sa k tonbe pou w fè m konnen. Pa gen pwoblèm, m ap bay sa pou ou. Dakò. Eh, sa ki la? Nan do w ap pran oubyen nan men? Ou pou di m. Babay nan men pito. Nan ou gen nanm? Do m sansib. Sa bon. Hey! Ebyen, pou ap pran bagay la? Bon pa sou sa. Ann ale! Woy! Woy! Pa gen rele. M te ba ou l pa konsa? Wè, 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 woy! Bon, bon, si wa, non, woy, non. Woy! Bon menm yo m poko bay epi wap vin di bòs. Ey, sa gen la, sa gen la? Oh. Jwèt nap fè la. sa gen avè l la? Jwèt n ap fè wi. Ki fòmil jwèt sa n ap fè a? Bon, men w ap pran, w ap pran pou ale. Wè, wè, wè. Pral wè tout bagay la, pral wè tout bagay la. Ban m jwèt. Tande, m pa renmen timoun ap fè jwèt bay kou non. Jwèt n ap fè avè l, jwèt n ap fè avè l. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. W ap fè jwèt avè l ou ba l gwo kou sa a. Jwèt n ap fè avè l. M pa dakò jwèt. M pa dakò de timoun ap fè jwèt bay kou non. Ou bliye, ou bliye, matant. Jwèt non, jwèt n ap fè avè l. Manman ale san cheve. N ap fè jwèt yon lòt lè, tande. Gade se visye w ye, oh. Jwèt n ap fè avè l wi matant. E pa sa menm. That's it. Ou vle m kale w la a? Poukisa la matant? On jwèt nou t ap fè. Ou wè m ba l siwo? Sa Laza pèdi la pou w ap lache kou sa w nan kò Laza konsa a? Matant ou wè m wè l ap pase li di, li di pou n fè jwèt. E bagay sa w t ap bwè a kote w jwenn li w lonje bay Laza a? Wi cheri m pa rete non. W ap tou al tcheke kòb la? M ap ba w repons. Dakò baby. M ap tann ou wi. Dakò ba. Bizou. Bon m pa gen kòb mesye oo. M pa gen kòb. Li pral prete kòb pou mwen. Sa m ap fè? M pa gen kòb, men li pral prete kòb mwen. Men pa gen pwoblèm. Ou prete kòb pou mwen. Mèsi cheri. Ok. Ah matant, on siwo li ye, on siwo. On siwo, on mesye ki te sot dèyè nan, sot dèyè siwo a, ou wè. Ou wè. Ah, ou tonbe ap manje nan men moun. Li pa gen anyen matant, li pa gen anyen. Moun, moun ki. Lè tonton vini, m ap pale l pou ou tande. Moun ki pa konnen w pa ka tchwe. Li pa gen anyen. Konsa menm? Li pa gen anyen matant. Li pa gen anyen non matant. Poukisa w fè tout pale sa? M bwè m ba l rès siwo a. Machè retire wou a la, mete wou a pa dèyè. Oh, tonton m ki kite l la wi. Ou pa t wè pou te retire l? M t ap retire l non. Make gentan vin chanje nan men m la a wi. Make gentan vin chanje nan men m. Lè tonton vini m ap byen pale tonton wi pase m pap pran sa nan men make. Make gentan mennen timoun la vin ap fè bank, kounya men nan pran siwo nan men moun nan lari, mande m moun nan m pa konnen l. M pa sèvi a timoun konsa non. Mwen menm e si e te pitit mwen te ye l pa tap ka fè bagay konsa. Yo Ruby, gen yon bagay m bliye m pa di w men. Pa lòt jou lè fanm nan te reponn mwen an? Sa w konnen ki pase apa? Pandan m ap pale avè fanm nan, apre m di fanm nan ki kote l prale, fanm nan di m mèt al avè l kote m vle. Oh, imajine w ki kote m al avè l. Nou t al fè lago? Ah, monchè, lago timoun piti pye, men. Sou kabann lakay mwen n al fè lago a, men. Byen pase, men. Yo, m pa kache di w, men, manzè fout mwen yon lanmou. Yo, m wè Jezi. Tèlman lanmou an bèl. Sa kòmanse karese m, men. Lè l desann anba, mesye. M santi tout cheve m ap tresayi nèt, men. Fanm sa ap flite tèt ou nèt wi, papa. Woy! Yo, wè pou fanm sa, men, pa gen sa m p ap fè, men. E m prè pou m tire nenpòt moun nan pou fanm sa. Menm yon mouch ki poze sou li, men m fè jalou. Mwen m pa bezwen di w. E men ou menm tou, m pa fye w ansanm avè l tou non. Ah monchè. Paske ou konn chante e manzè konn chante tou. Ah monchè, ah sa w gen la. E nenpòt ti fit o li bezwen fè mizik ansanm avèk ou. So, paske mwen m pa vle gate zanmi ansanm avèk ou. Men bagay sa nan may ou monchè. M konnen nou nou menm. Ay bagay konsa monchè. Yo men, m bliye m pa di w sa ankò papa men. Jodi a e fèt mwen men. Ahh wè li, jodi a e fèt ou. Ay pa gen sòf, jodi a e fèt ou, ou pa di m anyen. Bay. Yo ban m di w. Kòman fè kounya w ap di m jodi a e fèt ou a? Fanm nan tèlman pran tèt mwen men. Men kaka. E talè a m raple m jodi a e fèt mwen men. E m pral soti avè manzè la tou wi men. M ap fè l sipriz men m pa konn sa. M ap oblije fè l sipriz. Kote n ap bay la? Ah monchè. Yo, nou pral nan yon bar epi jis pou nou enjoy nou apre sa. Apre m fè rès fèt la lakay. Konnen pou sa papa, nou p ap neglije sa. E sa, nou ka bay. Degaje w papa. Kounya la ou an woz. Ti bebe ou konnen bagay mwen menm ak Richie la nou kòmanse pa ka alèz paske l ap ban m yon seri de jan m pa konprann jan l vin ye. Bon sa gen avè l Richie se sè w. Ah konsènan m vin aprann li renmen avèk Neldji m ap pale avè l m ap di kote l konn Neldji oh fanm sa voye m anlè l bliye atrap mwen li menm mande m oh kilè m te konn Roody tou kòman m fè Kisa? Fè a Roody. M pa ka konprann. Epi ankò, chak lè l ap pale avè m, toujou gon pawòl l ap di m. Sa k nan kè m kote w konnen bagay sa yo domine m anpil. Oh, enben Richie chanje avè w. M kwè si w nan bouk la avan l, li menm li apèn vini, byen ke se gran sè w li ye, men si w ap pale avè l, m pa kwè Richie ka fache jis pou l ta ap di w sa k nan kè yanm koute w konnen l. Se yon gwo pwovèb wi l ye. Ah bon, li menm di m e granmoun li ye, li ka fè sa l vle, epi li annik leve l pati mwen. M pa konprann li menm. Sèl ti konsèy m ka ba w, vrèman l fèk vin nan bouk la, li pa yon timoun piti, li pa yon ti bebe. Se kite l, si l rive pi devan, si l wè l bon pou li, l ap kenbe l, si l pa bon pou li, l ap lage l. Paske m pa renmen pou nou ta nan kont. Mwen menm tou e pa sa m vle non. Men, ou konnen, tant Veve, lè m sot kote w la, Mawoula al poze m kesyon nan wout la wi. M pa konn kòman l fè konnen nou t ap pale de sijè pitit ou a, li di m wi, piga m janm pale bagay sa avè w ankò paske m ap ba w konsèy pou al kay bòkò. Kote l te ye? M pa konnen non. Jan l ap pale a kòmsi se menas l ap fè m. Mwen m pè wi, m pa vle pale avè w de bagay sa yo ankò non. Kounya la ou an woz, tout jounen se lanmou, menm fèt ou bliye, ou pa sonje m ankò, pa gen pwoblèm. Yo, fanm sa menn, fanm nan m tèlman renmen fanm nan, m pa konn Lanmou maten, lanmou midi, lanmou aswè. Non monchè, ou konnen menn, depi ou damou menn, tèt ou pete menn. Yo menn, on bèl feeling li ye vre lè w damou an wi frè m, men humm. Men, men kisa? Ou konn bagay yo so. Ah non, ya vin dirèk. Ti pwoblèm menn, ou konnen menn, bagay sa yo menn. Se pou tande tèt ou flite frè m, ou pa mal pou pèdi nwit ou non. Anvan ti krik, kòm ou menm ou fèt ap fè ti damou. Ah monchè menn, ti damou rele sa? Ay, ekskize m, nou pa pale de sijè sa non frè m. Non monchè. M santi w tòk tòk pou fanm sa. Ou pa bay tòk respè non papa. Oh, tòk pa renmen respè sa papa. Tèt mwen pete la frè. Bonjou. Bonjou. Kouman nou ye la? Ah, mache ou menm m ap chèche la. Se de yon kote ou gentan fè sa mwen. Non, m vin la m wè n ap pale. M gade m ap tande nou sa n ap di. Se pa mal n ap pale. Bèl-G, m ap tou lage men. Ako. Kòman m ap tou lage a men? Ah monchè bro kounya la men nou a moun bagay m ap bay lè a monchè. Non monchè, yon bagay m sispèk menn. Depi Richly la, ou pa vle rete. Epi e mwen menm ki konn ap ba w sekirite chak jou m nan m la m ap ba w sekirite, kote w fè m la menn. E kounya la pou Richly apèn parèt la epi w gentan prale. E pa vre monchè menn. M genlè twò lèd pou deranje w. M pa konn sa. Menm si w ta lèd, bon misye pa gen Bon bon m ap bon ok bon wè m ap fè w wont menn. Men chita non cheri. M ap ba w sekirite sa. Dat m ap ba w l, jodi a w ap fè yon kout ban mwen. Oh! Joyeux anniversaire! Oh! Fòk mwen etone a. Sak di jodi a e fèt mwen? Kòman n fè konnen bagay sa? Se nou de a k t ap pale. Ah m pa konnen, genlè l te la nou pa t wè l, m pa konnen. Sè Gogo yon lòt jan n ye lakay la wi. Kounye a pou menm nan lari m ap pale pou l konnen sa w ap di m jis pou l al kwaze avè w pou l fè w eksplikasyon pou sa. Ou pa bezwen fatige w m ap jwenn avè l. Tante Veve pa al fè zen avè l non paske jan l ap pale a kòmsi se yon moun li anvi fè mal wi. Jan l ap di ou menm ou menm mwen m pè wi. Ou pa bezwen fatige w m konn kijan m pral sou li. E l pa ka fè w anyen tou. Non, m pa di l ka fè mwen, men jan l pale a. Moun nan e granmoun li ye, vrèman vre, mari w li ye, m pa ka rete la nan bay nou m ap pale. Sè Gosa pa nan rans avèk moun non. Kòman n fè pou w ap pale avè m, pou l gen kè, pou l gen kouraj pou l al kwaze avè w nan wout? Kot Sè Go te ye? Mwen byen sezi bagay sa, paske nou de a ki te la, m pa konn kote l te ye. Ki kote l te ye? Enben, li konplis nan bagay pitit mwen an. E pa sa m di nou tout ann kite bagay sa. Oh, paske w pa t ap di m nan, m chèche konnen. Non, kòman chèche konnen? Dayè fò m konn enfòmasyon de ou. M mande, epi yo di m jodi a e fèt ou. Epi, sou sa, sipriz la, m fèk t ap pale avè misye la, m di m pral ba w sipriz. Ahan, ou pa bezwen ban m sipriz la ankò. Se mwen ki ba w sipriz jodi a. Konnen, depi w renmen yon moun, fò w fè tout sakrifis pou li. Anben, kòm nou pral fete pita, men, epi yon sipriz ou te ban m. Ban m bwè. E gòje m ka ba ou. M ap ba w gòje m. Sa w panse? Mèsi, papa. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yo, man! M ap ba w respè, papa. Alèz. Mèsi, papa. Alèz. Enben, kounya m ka ale, Isòf. M sot ba w kado, wi. M ap ba w rès sekirite a pou pita. Non, monchè, m pa t rete la, papa. Hein? Rete la, monchè. Ah, monchè. Men, sa se Gade. Bon, kounya, bon, m pa konn menm di mesaj w pral fè, mesaj w. Epi kounya w rete la. Bon, enben, si nou gen lòt pwojè, ou menm ki pou di m, monchè. Ah, rete, mete m sou kou, men. Si w bezwen konnen, rete, chita. Anben, mwen, m pa p rete non. Ebyen, ok. Ebyen, n ap wè. Pa fè brital avèk sè a. Non, m pa fè brital avè l. Se ti demwazèl li ye, l ka jwenn yon moun pou l byen. Non, e pa pwoblèm sa m gen non. E jan m wè l ap aji a wi. Ebyen, n ap wè. Ebyen, ok. Bon, kounya sa demwazèl la vin di m la? Demwazèl la gen pwoblèm avèk sè l, kounya pou l ap vin mete m ladan. Kisa m pral di l la mwen? Moun nan e ti demwazèl li ye, l ka fè zanmi, li ka renmen. Sa m pral di nan sa l ap di m nan la a? Lè chita, li te wè m chita la, fè l te ka vin pale avè m. Men m di l, sè gwo wè l, sè gwo al poze l kesyon. Tèt chaje. M pral lakay la pou m al kwaze avèk sè gwo. M pral fè l gwo desepsyon pou m konnen kijan n fè wè ti dam nan nan wout pou l al poze l kesyon sa. Yo Ruby, sa ou gentan mete m sou sa la men, pita nou pral fin fè rès fèt la anba men. Oh shit! Sa w ye la men? Kyèt, m rate okazyon an wi Sòf. Sa k genyen? Pita m pap la men. Waw men. Kyèt, m tap byen al tchip avè w wi men, nou tap fè pil chet wi. E pa gen pwoblèm men, m konprann ou. Bon, talè cheri. Sa gen la? Yo pipi kenbe m pou al fè sa. Yo m ap vini men, m pral fè ti pipi la. Ah, ok. Tann mwen menm. Ou kite Senmak la, e sa w vin fè bò isi a? E mwen k mennen w nan bouk la. Ou wè m te kite vil la pou ou? Hey! An se ou k mennen m bò isi a, kòman ou te mennen m nan? Anben, ou pa ka ban m danje? Mwen k ap ba w danje a? M kite vil la pou ou vin la, ou k konn sa w vin fè men. Enben, w ap ban m limit bò isit ou? Sa w ap di a m pa konnen l non. Sa m ap di a w pa konnen l ebyen n ap wè. N ap wè. Konnen. Ee, e pou sa w wè bagay yo, ebyen n ap ale. Ki bagay w ap pale a? Oh, sa nou gen la mwen ap fè diskisyon. Ann pote kole pou Ayiti dekole. Dekole. Respè youn pou lòt ak sa yo n pral kòmanse. Pafwa n ap enjoy yo pral di se frè nou ye. Frè nou ye. W ap veye n ap veye w detès nou pa frape. Kibidi bam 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 ak Lazati Kannsou. Nou pral gen fete kanaval ane sa. Lajwa yo pote n ap bwè gwòg nou p ap sou. Pou n pa regrete yon ti moman plezi. Sèlman 3 jou l ye.